Mwen sot vizite manman m la. Manman m achte yon kokoye pou mwen. But, nan moman la, m te pandan m Rhode Island nan la, m tou vin vizite yon zanmi m. Zanmi m nan pa gen yon manchèt lakay li pou m koupe bagay la. So, m pral oblije eseye koupe kokoye a avèk yon fucking ti kouto sa, ok? So, I just wanted to record it so I could show you guys. 'Cause I never koupe yon kokoye avèk kouto deja, se a manchèt m toujou fè l. So, I'm gonna show you guys how I'm about to do this shit. Èske nou ka wè l? M pa vle koupe men m tou, non. Ah, bagay sa difisil. But nèg yo pa gen manchèt, man. Oh, m pa vle vin koupe men m la, non, yo. But m gen lontan m pa bwè kokoye. Nou sonje lè m t al Ayiti, nèg yo te koupe kokoye pou mwen? But, moun bò isit yo, yo genlè twò ameriken pou yo gen manchèt lakay yo. Woy, gade dlo ki gentan kòmanse ap soti nan kokoye a. M ap eseye wè. E m ap manje anndan nannan kokoye an tou wi. Mwen renmen manje nannan kokoye an. J'aime le nannan de le kokoye. Nou konnen mwen renmen yon bagay konsa l ye. J'aime toujours le nannan de le kokoye. Manman, si w ap gad videyo sa, mèsi pou kokoye an, manman. Je t'aime beaucoup, beaucoup, beaucoup. Je t'aime anpil. Je t'aime jusqu'à la mourir, jusqu'à la mort. Ok? Bon, m finally get tèt la, sa se kote m pral koupe. Oh, shit! Ah, fuck! M koupe l pa aksidan. Damn. Pral koupe. Oh, shit! Ah, fuck! M koupe l pa aksidan. Damn. Dlo an vole nan zye m. Oh shit, that was so unexpected. M pa konn si nou wè. Woo! M manke nwaye. M manke nwaye nan nan nan. Ok, m pral ouvè l. Ok. Woo, èske nou wè? Èske nou wè? Èske nou wè? Woy, mezanmi, dlo koko ap touye. Ok. I should put some sugar in it. M ta sipoze mete plis sik ladan, paske m pa wè l dous pase sa. Dlo kokoye an ta sipoze pi dous. Tann mwen, m pral dèyè yon ti sik m lage nan dlo kokoye. Atann mwen. Ok, so kounye an, mwen pral moutre nou ke kounye an m pral met sik. M pral met sik anndan le kokoye, paske se sik sa zanmi m yo gen, so e li m pral mete ladan, sa se sik. Ok? M pral met sik nan kokoye a. M wè gen fomi atè, yo panse yo pral pran nan kokoye m nan. E konsa? Wè, paske ou konnen kokoye sa an Amerika yo, yo pa tèlman dous. So fò m met sik ladan yo pou m ka gen bagay. I'm making a video real quick. But, fò m byen sikre kokoye a. Ok, an m goute l. L ap vini, l ap vini. Kokoye a ap vini. Kokoye a ap vini, wi. Fò byen sikre l. Paske mwen renmen lè bagay lan dous. Mwen renmen lè nannan dous. Ou konprann sa m di w lan? Talè m pral koupe tout nannan an, pou m niche nannan. Pou m lanbe nannan. Ah wè. Wè. J'aime le kokoye. Shit is good. But I gotta clean this shit up though. But this shit is good. Yeah. Mèsi manman pou le kokoye. Ok. Ok, so kounye an, m pral ouvè tout nannan. That ain't it. We gonna meet next time. But yeah. So kounya, m pral koupe tout nannan. Pou m ka niche nannan. Oh shit. You recording? Come closer. Come closer then. Come. I'm coming. Like over here. Come. Put your fingers on it. Ok, bon. I didn't say it was. So, m ap ouvè kokoye a pou m antre nan nannan, ok? Kouto a pa vle ouvè l. So, m ap dechire l a men. Y'all should have told niggas this nigga was doing a video. Y'all would have banged it. We would have came out when it was time. Bro, Nigga, I we didn't lit. It's know. okay. You good. It's really going for it. M ap ouvè l a men paske nèg yo pa gen manchèt. Ah! Kounya m pral niche nannan. Wouyy, mezanmi, èske nou wè nannan tou blan? Ban mwen. Wouy, men nannan, men nannan, men nannan. Ah, ouh. M pral fè nannan voye. M pral fè nannan voye. You're fucking cooked, bro. Is this live? This ain't live. Nannan byen bagay. Ah, fuck. M dechire balan pou m antre nan nannan. Ok. Èske nou wè nannan? Is he having sex with the coconut? I don't It's know so what's good. happening. I think that's the video. So, You got more ice? Nope. Yeah. I'm gonna go get one while he's having sex. Go ahead, buddy. Ice? I'm almost done. This nigga said, I'm gonna go get one while he's having sex. I'm gonna bullshit. I'm gonna be fast. Now hurry up. Epi kounya, kòm mwen pa gen kiyè, Don't lose m ap this, pran alright? sa. Ah, you good, you good. M ap pran sa pou m pase l nan nannan. Paske m pa vle blese bouch mwen. M pase l nan nannan, e m ranmase nannan, epi m lage nannan nan djòl mwen. Bro, you're literally a fucking wreck. Byen. Byen clean nannan. E konsa w manje kokoye. E se pa sèl kokoye m devore konsa, non. Se pa sèl kokoye m devore konsa, non. Ladies, if you wanna find out, you know what to do. You know what I mean? Just hit me up. E m moutre nou byen clean nannan nou. Pou nou. Fè zonyon, tout bagay sa yo ladan tou. Wè. Kounya m ap fè de gidon sou bekàn. Wè. De gidon, de gidon, de gidon, de gidon, de, woy, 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 woy. De gidon, mezanmi. M p ap vin mouri la non. M gen anpil bouzen m poko plumen mwen menm. Ah wè, m p ap vin mouri la non mwen menm. M p ap vin mouri la non mwen menm. Merci parce que vous regardez cette vidéo. Si vous voulez acheter cette botay, cette haïtien flag botay, tu peux, nœud papillon, yo di an kreyòl. Oui, so si tu veux le acheter, va le acheter sur salopreuse.com. Epi, li available nan salopreuse.com, c'est à Paris que je le coude. Va le acheter pour que tu supportes le mouvement et Dessalines va content avec toi. Et si vous voulez supporter mes vidéos aussi, tu peux me Cash App. Mon Cash App est Eli Créole. Eli Créole. My Cash App is Eli Creole. Mantalite esklavaj sa m pa pran lanmò. Yo, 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 yo pa ka douko Eli. Yo, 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 yo p ap janm douko Eli.